Lele Promo, sou non Fòs Akademi, sou non Fòs Akademi, sou non chak grenn moun ki nan Fòs Akademi, Toma, Gabo, Chèf, Junior, Steven Funny Boy, Jemima, nou kanpe jodi a pou nou di w konsa ke travay ou a se yon travay eksepsyonèl. Travay ou a se yon, m ap di w sa, chè de poul kouri sou mwen frè, adrenalin mwen ogmante a la segond. Anvan ke m kòmanse nan dosye m gen pou m Fòs Akademi, Fòs Foutbòl TV. Jodi a men, nou tout kanpe pou nou di w sa w ap resevwa l, paske travay w ap fè a, se yon travay ekstraòdinè, se yon travay eksepsyonèl, se yon travay rasyonèl. Jodi a, jan m sot ba, m jwif lè m vle, m arab lè m vle, jodi a m kanpe devan lemonn antye pou m ba w respè, pou m ba w love, pou m di w ke san nou menm mesye, pa gen jan m sot ba. Lele ou pi pwisan ke jan m sot ba. Ou pi pwisan ke fòs mwen an. Ou pi pwisan ke paj mwen an. Paske chak tan ou pataje, lemonn antye wè m. Travay ou fè a, ou pa fè l pou jan m sot ba, men ou fè l pou pèp ayisyen. Se pou sa, pèp ayisyen, nasyon m nan, ke m renmen anpil la, ke m pran anpil pasyans ansanm avèk nou menm, chak grenn nan nou, nan geto yo, moun anndan legliz yo, politisyen yo, moun defavorize yo, milat yo, boujwa yo, Ayiti an jeneral. Jodi a m kanpe pou m di Lele Promo, ou se pi gwo blogè ki egziste, ou se pi gwo promo ki egziste an Ayiti pou jodi a. E sa a se yon challenge ke l pral ye pou chak grenn lòt blogè yo. Sa pa vle di jodi a se Lele, demen se li menm l ap ye. Aprè demen se li menm l ap ye. Lòt ane se li menm l ap ye. Men nou dwe kòmanse yon kote pou n bay love. Paske prensip nou, règ nou, se love is love. Misye bay love, misye fè nou moun konnen nou, misye fè moun apresye nou, misye vann nou, nou sipoze fè moun konnen misye tou, paske misye pa janm rele nou pou l ap nwi nou, pou l di l bezwen 1 dola, l bezwen 2 dola, sa l ap fè a se yon bagay avèk kè, se yon bagay avèk lanmou, jodi a tou, nou t ap trè engra pou nou pa t kwè nan ekip, pou nou pa t kanpe pou nou ta di Lele Promo. Sa m pa mete l souvan Lele Promo sa w wè k sou mwen an. E sèl lè m ap bay twofe n ap wè sa sou mwen. Paske sa se yon bagay ki nòb anpil. M pa met sa souvan Lele Promo. Sa se yon bagay ki nòb anpil. E sa w wè la a, tout se lò. Tout se lò. E prens lan, e wa a, zanmi m, afè pa m, ki fè m kado sa a, jodi a m mete l pou ou spesyalman Lele Promo. Devan 5500 moun, devan 3000 moun sou Facebook. Piti TikTok la poko jere m jan m bezwen nan, men nan 300 moun kanmenm. Men nou kanpe kanmenm pou n di w Lele Promo, travay w ap fè a se yon travay ki spesyal. E devan pèp ayisyen, nou remèt ou sa a, Fòs Akademi, avèk tout pèp ayisyen. Nou met sa ansanm pou nou di w Lele Promo, sa se pou ou, ou se nimewo 1 blogè ayisyen jodi a. Ann travay, ann bay love, ann kontinye fè love la mache, ann kontinye fè sa n gen pou n fè. Jodi a Lele Promo, nou di w anpil mèsi pou travay ou, pou fòs ou, paske w kite fanmi w, dèfwa w kite travay ou, dèfwa w kite tout sa w gen pou fè, pou pèdi tan w, pou anrejistre nou, pou poste nou, san ke ou pa manke anyen. Fòs Akademi, pèp ayisyen, zanmi nou yo, èlmi nou yo, fanmi nou yo, nan non blogè yo tou, nou chwazi mete tèt nou ansanm jodi a paske nou kwè nan l'union fait la force, nou kwè nan Ayiti pou Ayisyen, pou nou remèt ou sa a avèk lanmou, dinite e senserite. Merci beaucoup, love is love.